Bonjou tout zanmi m, frè m, sè m, konpatriyòt mwen, medam, mesye. Jodi a se dimanch, zanmi w se Jocelyn Francisco François, alyas Big Boss, e ki gen tout jan enfòmasyon sou YouTube. Se w ap antre sou YouTube, w ap ekri Big Boss san pòch koule, w ap jwenn tout jan enfòmasyon kapab dan le bezwen pou ou menm Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Pa chonje ke ane ki te pase yo, ke gouvènman an te pran yon desizyon, li te pou l te bay Ayisyen papye, men premyèman yo te bo, yo te antre nan yon plan ki rele plan de regularizasyon. Ou menm Ayisyen ki gen ti kanè sa yo te bay e nan plan sa, e pa senp pou imigrasyon pa voye w nan peyi w, se pa senp pou travay, men gen opòtinite ou menm Ayisyen k ap viv la, ki genyen ti kat sa, ou menm ki Ayisyen, ki etidye Repiblik Dominikèn, ki pa ka al nan inivèsite, ki kwè, ki panse ke inivèsite yo ap touche w kòm etranjè an dola, manti. Ou menm ki gen ti kat sa, m ap montre w li menn. Avèk ti kat sa, avèk paspò ayisyen an, ou pa bezwen genyen, men ni, ou pa bezwen genyen viza sou li. Si w fin lekòl ou Repiblik Dominikèn, senp ou pral nan lekòl la, lekòl la ba w edve de nòt, e avèk sètifikasyon ministè de ledikasyon isit Sendomeng nan, e w ap antre nan inivèsite, e w ap peye menm jan ansanm avèk tout dominiken. Si yo touche dominiken an 1000 pèso, 2000 pèso, se li menm w ap peye tou. Konnen m ap di w sa mwen menm, se konsa m ap peye l tou. Mwen m peye menm jan avèk tout dominiken. E ou menm ki pa t gen enfòmasyon sa, pa bliye pataje videyo sa avèk tout frè w, tout sè w k ap viv Repiblik Dominikèn nan. Kèlkeswa tip de travay w ap fè, ou pa gen pwoblèm, ou ka rantre nan inivèsite san pwoblèm ansanm avèk li. Ou konprann? Ou konnen ak de nesans ou, se an Ayisyen ye, w ap voye chache yon ekstrè dachiv kòm Ayiti pa bay ak de nesans, li ba w ekstrè aprè ak de nesans la, ke w ap senp legalize ak de nesans e ekstrè dachiv la nan ministè dedikasyon ayisyen antant an Ayiti. Si w gen moun an Ayiti k ap fè sa pou ou, oubyen ou kapab peye yon moun fè sa pou ou. Avèk sa sèlman, w ap antre nan inivèsite san pwoblèm. Tout enstitisyon leta ayisyen, leta dominiken an, ou kapab antre ladan yo aprann kèlkeswa kou teknik, elektrisite, e oksilyè de doktè, enfimyè, e teknisyen de refrijeratè, e mekanisyen, kèlkeswa kou teknik ou ta vle aprann avèk li Repiblik Dominikèn, ou pa gen danje ansanm avèk ti bout papye sa ou kapab antre ansanm avèk li, ou pa bezwen ni viza ni anyen. Senp, w ap annik gen avèk ti papye a, ti kanè a, e paspò w, si w fin lekòl w ap antre nan inivèsite san on goud. Pa bliye, like, toujou like videyo a, pataje videyo a, fè l pase nan tout repiblik la atravè de lemond antye. Kèlkeswa ayisyen an ki gen ti kat la nan men l e pou l kapab benefisye opòtinite sa. Ou konprann? A vle di ke se frè w, se Jocelyn, se Francisco, ou pa gen pwoblèm. Kèlkeswa enkyetid ou genyen, ou kapab ekri m sou Facebook ou sou Instagram, ou kapab ekri m sou Twitter e m ap ba w repons. Pa bliye, se pa sèlman se pa pou imigrasyon pa voye w lakay ou. Ou kapab aprann sa ke ou vle dan le bezwen a mezi ke ou vle aprann nan Repiblik Dominikèn. Sa vle di ke se yon seri de enfòmasyon ke ou pa genyen, ke si ou pa genyen, ke ou pa, ou pa, ou gon seri de opòtinite ou pa kapab pran yo. Mwen swete ou byenveni, ke pa chonje, e pa bliye, like videyo a, e pran opòtinite sa yo, ke l ap bon pou ou. M ap di w byen yon bagay, ou menm ki etranje, ou menm ki se Ayisyen menm jan ansanm avèk mwen k ap viv Repiblik Dominiken. Blan an pa chèche w dèske ou bèl. Yo chèche w pou sa ke ou konnen. Ou konprann? Pou sa ke ou konnen. Ou menm ki fi tou ou vle aprann e salon, vin konn bay fè, bay, kòman w di sa, cheve, bagay sa yo, ou pa gen pwoblèm, ou kapab aprann mesye san pwoblèm. Ou konprann? Pa panse ke dèske ou gen ti kat la nan men w, se sèlman travay. Antre, rete nan solèy, fè yon seri de travay di. Gon seri opòtinite ou kapab pran, ou kapab kreye yo. Ke gouvènman an bay yo. Yo p ap di w sa. Ou konprann? Paske yo konnen opòtinite a la. Men se ou menm ki pou chèche l. Se frè w, se François, atansyon, ki ansanm avèk ou la. Bèl poze k ap ba w tout jan bon enfòmasyon ki bon pou ou, ki kapab mete w, ki kapab chanje lavi w, ki kapab fè w devni yon seri de, yon moun de byen nan lavi, ki pa menm jan avèk yon seri de moun. Ou menm ki gen ti kat la, ou menm ki gen ti kat la. Se. se paspò w, avèk li, ou ka antre nan inivèsite, ou ka antre nan kèlkeswa enstitisyon leta ayisyen. Men gade, gon seri Ayisyen k ap etidye bò isit la la, mwen m ba yo enfòmasyon nan lekòl vokasyonèl Repiblik Dominikèn nan, k ap pran yon seri de kou teknik k kapab chanje lavi yo. Pa bliye, like paj la, se Jocelyn, se François, atansyon. Avèk Jocelyn, avèk François, avèk Big Boss k ap ba w bon jan enfòmasyon. Gade tout bagay chanje atravè de teknoloji. Pa bliye pataje l pou tout frè w, pou tout sè w ki Repiblik Dominikèn, ki gen enkyetid nan zafè sa m di w yo la, e pou rezoud pwoblèm ou. Bèl poze. Bèl poze. Bondye beni w.